Kijan nou ye? Kijan nou ye jodi a? Se Rose Cuisine ki rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo pou nou. Ti videyo jodi a, se pou m vin reponn a kesyon nou te poze m. Pase m te fè yon videyo, m te di nou poze m kesyon nou vle. Epi, m ap vin reponn nou. So, li te pran m yon ti tan pou m vin reponn, m t ap tann pou m wè si m t ap jwenn kèk kòmantè toujou. But malerezman, jodi a se dènye jou pou m reponn pase m ap back nan travay, m p ap vrèman gen tan. M just pwofite fè ti videyo a aswè a pou m reponn nou. Ok! So, m salye tout ansyen abòne m yo, tout nouvo abòne m yo ki toujou la, k ap sipòte Rose Cuisine. Mwen di nou mèsi paske w fè pati de fanmi sa. M pa konnen èske nou wè m on jan two lwen, èske m mete kamera two lwen. M pa konnen si m two lwen, m fè ti parèt devan kamera. So, yes. Ok guys, pou m kontinye, mwen pral antre dwat dirèk nan kesyon yo. M pa vle videyo a parèt two long. M pral dwat dirèk nan kesyon nou yo, yo la. Epi pou m reponn nou avè repons yo, ok? So, let's go! Ok. La, mwen prale la. Mwen genyen kesyon nimewo 1, m gen, se gwo nouvèl ki mande kesyon sa. Kesyon moun nan mande, li di, ki koulè ou pi renmen? Ooh, sa son bèl kesyon. Son bèl kesyon, ki koulè ou pi renmen? Koulè m plis renmen, lontan, lè m te timoun, tankou lè m t ap ti demwazèl, m te renmen woz. Woz se non pa m. M te renmen woz. Koulè woz son koulè m trè renmen. Jiska mentenan m toujou renmen but ou konnen lè timoun, lè w piti, ou plis fè yon seri de foli. But m mete tout koulè, koulè pa madè pou mwen, m pa vrèman rete sou preferans ke m te gen lontan. Petèt chak w ap grandi, ou vin ap chanje, mantalite an vin ap chanje. Ok? Yes guys, n ap pase nan kesyon nimewo 2. Kesyon nimewo 2 an, nou gen Love Josie ki di konbyen fwa ou bwè te? Oh my goodness, te m toujou ap bwè te. Bon, aswè a la m ta sipoze gen te a devan but m poko fè te a. M poko fè te a. M gen te sou recho an, m jis poko chofe l. Pase te at least m bwè 2 te pa jou. Yonn maten, yonn aswè. Pou pi piti. Lè swa menm m konn fè yon gwo kastòl te, m fin bwè yon kantite, m kouche, m leve m al bwè, m kouche, m leve m al bwè. So, m renmen te anpil, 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 anpil. M renmen te kanèl, m renmen te kanèl, mete jenjanm, mete jiwòf. M toujou renmen bwè te. So, se kesyon nimewo 2. Kesyon nimewo 3. Nou gen monte mete pous ki di kesyon nimewo 3. Èske ou te konnen nou ka monte, nou ka pran menm machin si nou pral lakay nou? Bon, moun nan m pa konnen. M pa konnen kiyès wi, èske sa pa, bon, se yon kesyon kanmenm, but m pa konnen si wi oubyen non. Petèt verite a se nan men ou li ye. Si w di m èske nou, èske m te konnen nou ka pran menm machin, so, m pa konnen èske nou ka pran, but si wi nou ka pran, m so, m byen kontan se peyizan m ou ye. Ok? So, mwen kontan sa. Kesyon nimewo 4 lan. Ki manje peyi w fabrike? Sa se Lizabens ki poze kesyon sa. Lizabens, ki manje peyi m fabrike? Mwen sòti Okap. M panse ke tout an Ayiti, se yon sèl manje yo nou genyen. Moun yo jis melanje bagay yo, gen zòn, kòmsi moun yo gon bagay, kòmsi yo plis adikte, yo plis fè. Mwen menm nan peyi m, kote m sòti, genyen diri. Moun yo fè diri, moun yo plante diri andeyò, moun yo fè lagon diri, moun yo plante manyòk. But Okap, tout moun yo, tankou wè moun, sitou moun ki Pòtoprens, yo toujou konnen moun Okap gen kasav. Tankou kasav, yo konnen se nou menm ki bay kasav. Mwen m gen matant mwen ki madan Sara. M sonje lè m timoun m ale Pòtoprens nan gwo bwat machin kamyon yo chita sou tèt kasav yo pou m ale Pòtoprens lè m timoun piti ansanm ake tant annan m. Ok? So, se konsa. Nou gen nwa, yo konnen moun Okap se nou menm ki renmen nwa. Ok, sa vle di, m panse, bon, m panse nou gen tout manje yo. Nou gen tout manje yo, but nou menm nan lakay nou, depi yo pale de moun Okap, yo konnen moun Okap renmen nwa, yo konnen kasav. Bon kasav. Lè m ale ann Ayiti, lè m ap antre, m toujou pote kasav. Timoun mwen yo toujou di m konsa, Manmi, se sèl kasav la Ayiti gen. Yo konn mande m èske se sèl kasav Ayiti gen. Jayla. Ok? Hi. Hello, guys! Sa se operatè Jayla. La, nou pati pou senkyèm kesyon. Moun sa ki se, ok, guys, n ap kontinye. Nou genyen Lencia Fael ki di, moun ki bò ou ye? Mwen menm Lencia se moun Okap, ok? Dezyèm vil peyi an, ok. Nou gen Rose et Wesner ki di, a ki laj ou te pedi vijinite w? Oh, sa se yon bèl kesyon, a ki laj ou te pedi vijinite w? A 16 ans, ma chérie, ok. Nou gen Zen Lakay ki se, ban mwen, si m pa twonpe, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zen Lakay TV 509 ki se setyèm kesyon ki di èske w manje anpil? Zen Lakay, yo di moun pa konn manje anpil. Ou manje mezi ke vant ou ka pran. Moun pa konn manje anpil. Se sa ke yo di. Sa vle di ke repons lan yo di moun pa konn manje anpil. Petèt si m manje anpil, mwen manje mezi vant mwen ka pran. Non, m pa manje anpil. Lontan lè m te timoun, even though lè m te timoun, m pa t konn manje anpil depase. Ok, m pa t konn manje anpil depase, but m konn manje, ok? M konn manje. Epi lè m vin granmoun manje a, ou manje, se yon bezwen li ye, but ou pa ka kouri sou manje, w ap plede manje anpil. Li p ap bon pou mwen paske m se yon timoun, m se yon moun depi lè m te timoun, m se yon moun ki gen kò an m ki gen vyann. Sa vle di, m pa ka manje tout bagay, m pa manje tout bagay, m fè ti rejim. M manje, but m fè ti rejim. Ok? La nou pati nan kesyon nimewo 7 lan ki se Des Morisseau di mwen ta renmen konn si ou marye deja èske ou gen pitit. Des mon amour mwen marye, mwen marye cheri mwen gen 13 ans, m sot selebre 13 ans de mariage mwen genyen 3 pitit ok. Se konsa. Epi n ap pati nan kesyon nimewo 9, ki gen Top Deni ki di, mwen ta renmen konnen èske si yon moun bò kote w, l ap panse avèk lavi e lamò. Des, m pa konnen, Bondye sèlman k konnen oubyen vin eseye bò kote m pou kapab wè kiyès l ap ye. Gonayiv FM di nan ki ane ou te kite peyi a pou al viv usa? Mwen te kite peyi Dayiti an 2009, mwen te rantre usa. Ok cheri 2009 avè 2021 konbyen ane sa bay timoun? Sa bay 12 ans si m pa twonpe m pa konnen. Ok. Nou genyen Nou genyen e kibò ou soti Kap Ayisyen? Grann an gran papa m, gran paran m soti Okap tou. O la belle èske ou konnen Okap? Mwen soti, kote m soti an rele la cule du Nord ok. So li ka yon 15 20 minit pou rive lavil. Ok ou pran lakil avan ou rive lavil ok nou gen Sophie ki di konsa mwen gen kesyon pou ou a ki laj ou te kòmanse fè manje a ki laj ou fè pitit oh waww Sophie A ki laj m te kòmanse fè manje? M kòmanse fè manje byen bonè, paske m renmen fè manje depi lè m te timoun piti. Si w ap imajine Sophie, lè manman m mouri, m ta prè gen setan lè manman m mouri. Which means, m te kòmanse fè manje avan sa. Paske tout lè manman m te la, manman m te konn fè manje, manman m te konn vann bagay pou fè manje. Sa vle di m te toujou renmen fè ti manje m. Se sa k fè jiska mentenan, mwen toujou renmen dife, mwen toujou renmen fè manje. Paske m abitye avèk fè manje. Epi m konn fè manje trè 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 byen. M se yon fanm ki fè manje byen, ki fè manje gou, menm gou. Ok? Jan w wè Rose Cuisine nan la w ap gade lè w wè m fè manje yo, kou si w wè manje a lèd, li gou. Ou wè l bèl, li gou. Sa vle di men nou bon. Epi Sophie di konsa, a ki laj ou fè pitit? Oh, m te fè pitit bonè. Mwen fè pitit bonè, ok. Mwen fè pitit bonè, m te fè pitit a 19 ans. M fè premye pitit mwen. Ok? Oh, m gon kesyon m pa t wè wi. Nou gen Princess Lana. Hello mon amour. Ma chérie Princess. Princess m wè w t ap souke nan Facebook Princess. Princess di konsa ki laj ou genyen Rose? Oh! Mezanmi laj, m gon pakèt laj. Mezanmi moun yo ap fin pran tout kesyon m yo. Pase kesyon sa yo son kesyon m kite pou ke pou m te kapab fè challenge lan. Pase m gon giveaway challenge pou m fè. Nan giveaway challenge sa timoun, se manman pitit mare senti l pap menm jan avè sa m te fè nan mwa desanm nan. Sa son giveaway tèt chaje l ap ye. Ok? Son giveaway tèt chaje l ap ye. So m gen anpil nan kesyon yo, m pa konnen. M ap kite pou lè m ap fè giveaway a pou m vin poze nou sa. Se nou k pral di m men ki laj nou ban m. Ok, men ki laj nou ban m. Ok guys, so m pa konnen. Princess mwen nan trantèn, but nimewo k dèyè a 3 a, se ou k ap mete l. Lè m ap fè giveaway a. So, m pa konnen, timoun, èske nou satisfè avèk repons yo? Èske nou renmen ti videyo a? Se tou sa Rose Cuisine te gen nan djakout li pou nou, guys, ok? Se tout sa m te gen nan djakout mwen pou nou. So, m pral kite ti videyo a la. Mwen pwal ale. M espere ke nou te enjoy ti videyo a. Nou te renmen ti videyo a. Mwen di nou yon gwo mèsi ou menm k ap chita, k ap gade, k ap tande Rose Cuisine. Bon, m parèt pre kamera paske m gon jan lwen kamera. Bon, m parèt pi pre kamera pou nou kapab wè m byen timoun. Ooh, timoun m so excited. M pral retounen travay apre yon long ane depi kowona vini. Mwen pa t ap travay, travay mwen te fèmen. Bon, travay la reouvri, yo rele m back pou mwen retounen back travay. So, mwen pral retounen demen si Dye ve. Se premye jou travay mwen li pral ye, m pa konnen si m bliye travay, si m te abitye ak travay, m gentan gen 1 an chita timoun, I'm so excited to go back to work. So, yes, se sa. Si nou wè m manke poste pou nou semèn sa yo, nou ka pral manke jwenn videyo, paske akoz m pral travay la, m pa konnen moman ankò. M ba yo toujou poko fin pick up, se nan èpòt m ap travay, m travay nan restoran. Pou moun ki konnen, petèt gen dwa gen nan nou la k ap gade, m ap travay nan HMS Host. Se yon konpayi ki anndan èpòt lan, li reskonsab plizyè pati, li gen ba, li gen restoran, gen plizyè pati ladan li. Ok, so, se nan HMS m ap travay. Epi mwen cook, se sa k fè nou wè mwen renmen fè manje. Ok, mwen renmen fè manje, se cook mwen cook nan restoran. So, mwen pral travay. I'm going back to work. Ok, so, m ap kite videyo a la, guys. Mwen te kontan vin chita. Chak lè m chita pou m rekòde pou nou, se toujou yon plezi pou mwen. Ok, so, bye, mes amours, bye, bye, mwa, mwa, mwa. See you guys nan yon lòt videyo. Stay tuned nan channel Rose Cuisine nan. Ok, bye.